Baby, baby, baby girl, you my everything, girl. I need you by my side, baby, pa kite m sèl, girl. Yeah, ain't no one can replace you, babe. E forever apre today. Sa k pa renmen yo pral fache. E la nan figi yo pral marye, baby. Oh, baby. Wow, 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 yeah. Baby, m ap kenbe men w chak jou. M ap toujou la pou m pran swen ou. Tout kote ou pase, baby. E madanm marye ou ye. Cheri, m ap kenbe w, baby. M ap pran swen ou, baby. M ap pran swen ou, baby. M ap renmen w, avè w m ap fè vi mwen. M ap kenbe w, m p ap janm lage w. M ap renmen w, avè w m ap fè vi mwen. M ap kenbe w, m p ap janm lage w. Baby, men fyè dèske mwen posede w. E se sèl ou m genyen, non pa gen de, yeah. M ap kenbe w tight, tight, tight. Cheri, m ap toujou ba w tout love. E m ap fyè tout kote m pase pou m afiche w, yeah. Baby girl, you know I love you, baby. Tanpri pa kite m soufri, kite m ba w love. Yeah, yeah. Wow, wow, wow. Baby girl, m ap pran swen ou. M ap toujou ba ou lanmou. M tout kote. Mike? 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 Oh, apa w ap retounen? Vin jwenn madanm ou non. Kat sa m fè, kat sa m fè, kat sa m fè. M pa janm ka wè Manou. Kòmandan! Deyò bò lakay ou a menm, m ap tann ou. M gen bagay pou ou. Ok. Yo bro, sa k genyen menm? Nèg poze menn. Anpil pwoblèm frè m. M toumante nèt, nèt, nèt. Kounya la m pa dòmi menm menn. Ou konn bagay yo deja frè m. M pa pran nouvèl Manou menm, menm, menm. E gon bagay m te fè sanzatann. M pa t menm konn konsekans sa te ka gen pi devan. Epi kounya sa vin ban m yon pi gwo pwoblèm toujou. Se yon demwazèl ki te kwaze avè m, ki di l renmen piti sa. Kounya m al konseye l avèk misye. M ap ba l taktik kòmsi pou l pran misye, jis pou l ka pran misye pou l kite Manou an repo. Ou konnen ki m pa vle l. Yo frè m. Sa k vin pase? Sa w gen la? Pale avè m monchè. Oh. Ou kòmanse ap pale? Fin pale monchè. Yo, ou konn lè w fè yon bagay kòmsi w pa janm konn se kisa t ap bay demen menn. Ebyen sa k vin prezante la menn. Kèt. Ebyen nan ka sa sa w vin fè la? Demwazèl la lakay misye genlè demwazèl la jwe kou a. Le moman ke demwazèl la ap byen pase a misye se lè sa Manou vin lakay misye a. Lè sa Manou vin lakay misye a? Kèt! Sa vle di Manou kenbe misye, Manou tou kenbe misye ap twonpe l. Sa vle di kounye a ou pa konn ki konsekans, ou pa konn ki efè bagay sa ka fè sou Manou menm. E sak banm pwoblèm la menn. M pa konn kay piti a. E jan de aksyon sa k rive la, Manou pa ka sipòte l vre menn. Kounye a e demwazèl la, tande pou wè, e demwazèl la k konn kay misye, se yon kou m pral jwe la. Paske demwazèl la pa konnen si mennaj misye a e sè m. Ki kou w pral jwe la? Kou m pral jwe la, kòmsi m pral jwe yon kou pou l ka montre m kay misye menn. Ay, fòk nou jwenn Manou. E fòk nou jwenn a misye pou misye ban m Manou. Te kwè frè avè pandan m ap sot travay frè, m kwaze a piti sa la menn. Si m te konn. Oh, ou kwaze a piti sa ou pa rele m? E si m te gentan konn bagay yo monchè, m te ka minote misye apa. M t ap mare misye monchè. Oh, ou kwaze a piti a? Oh, m kwaze a misye pandan m ap sot travay. Ou pa mande misye pou Manou menn? M wè misye bò lakay mwen, m di oh, sa w ap fè la menn? Oh, m poze l, oh. M pa konprann, m mande misye kot Manou menn. Nan misye di l pa konnen, misye nan manti monchè. An misye di l pa konn Manou? Misye pa konnen. Li pa konn kot Manou ye? Non men misye di. Men sa banm pwoblèm nan men. Ah pa kraze kò monchè. An misye di l pa konn kot Manou ye? Kraze kò pou granmesi. An Manou al lakay misye, Manou kiben l ap twonpe l epi kounye a l di l pa konn kot Manou ye? Ou menm ki koz sa menn, ou menm ki koz sa. Ou pa byen vin fè gwo son la bay. E ou ki koz sa baz. An kounye a la, pwòp sè m lan, pwòp sè m lan misye di l pa konn kote l ye. Ah monchè, e makak w ap fè monchè, ou k koz sa menn. Epi si ou te gentan rele m menn ou te di m bagay yo monchè, m t ap mare misye apa. An misye di l pa konn kot sè m lan ye. Non misye di. Sè m lan lakay misye, kiben l ap twonpe l epi l di l pa konn kote l ye kounye a. Misye nan manti. Kounye a m pa gen de dwa ni twa m ap fè. Demwazèl la m pral rele kounye a la, ban m rele. M ap rele demwazèl la kounye a la pou kòmsi pou l pou. Kèt. Ana gade gade nan kisa ou mete tèt ou. Kounye a ou pa ka dòmi, ou nan touman, vire tounen. Sè pa m lan. Ah monchè. Kounye a si ti piti sa te lakay ou, tout sa ou pa t ap fèt. Hein? Tout sa pa t ap fèt. E pa fòt mwen brother, e pa fòt mwen. Ban m di w sa k pase. M a jwe kou a se pou misye kapab kite tifi an repo l. Enben, ou wè kote l mete w kounye a? Li mete w nan touman. Kounye a ou mete deyò pou misye, kounye a la men sa k rive. Poze m, ban m rele tifi, ban m rele demwazèl la. Wa tounen nan deyò. Anika! Kote w ye la cheri? Ban m di w m ap pase w devan lakay ou a la, m gon bagay pou ou. Yeah, m ap vin kote w. Mwen tann, tann mwen devan lakay ou a. Byen ok. Yeah, sa w ap fè kounye a menn? Ou pral dèyè demwazèl la w rele a? Sa w pral fè? Sa m ap fè? Ou konnen demwazèl la pa konnen si ke m gen fanmi m ki annafè a piti sa. Kounye a la m bezwen konn kay piti a. Paske se piti sa pou m jwenn, se li k pral ban m Manou kounye a. Chèche jwenn piti a tande frè. Paske mwen menm m pa t travay pou sa. Kounye a la, m pral jwe yon kou ki si enpòtan. M pral jwenn demwazèl la la, m pral jwe yon kou, ou pa bezwen konn ki kou. Ou mèt antre m a bon nouvèl. Epa ou mèt antre monchè, bon m ta pral soti monchè ou nèk rele m. Ou soti ou pral soti? Wi, soti m pral soti monchè. M depoze w biwo a. Kote w ap rive? Ebyen, depoze m kote m prale a m wè. Ebyen ok. Aprè sa w al jere bagay ou a. Dakò. Ki gwosè lanmou sa? Ki gwosè lanmou sa? Ou te aksepte fini pou mwen ou te mouri. Di mwen ki gwosè lanmou sa? Ki gwosè lanmou sa? An menm tan, yon fòs jalouzi egzèse kont yo. Nan menm moman, yo deside chwazi monte yon konplo. Yo rele yo non farizyen. Mike men, yo! Yo, yo, yo! Apa w isi men epi nanm ou jis an Irak men? Ah monchè men, si w gen yon pwoblèm men pale a patnè w men. M santi w gen dè milye de bagay w ap kache m men. Yo, pale avè m men, sa k pase w men, sa w genyen men? Yo, Fednerson men, m pa sou mizik la non papa. Pou pwoblèm mwen gen la papa, tout sa k nan tèt mwen la men se retwouve Manou baz. Yo, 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 yo. Mwen t gon bagay byen detèmine pou m pale avè w la menn. Pou m te di w menn, tout moun bò lakay ou yo, tout moun ou alèz yo menn, pou di yo vin abòne nan chanèl YouTube mwen an menn. M gon videyo k ap soti la byento menn, albòm mwen an ap soti rapid menn. E pandansetan freo, e nan eta sa m jwenn ou menn. Yo franchman bagay sa yo kòmanse depase m wi menn, m tris wi menn. Men di m non, sa k pase ankò a manzè menn? Apre bagay, kesyon de maryaj, bag, kounya menn di m sa k pase menn. Gen twòp pwoblèm baz. M pa ka nan bay abòne avèk chanèl YouTube sa. M panse lè m retwouve m nan sans pa m nan, jan m te ye avan m ap fè sa baz. Epi menn, Manou nan lari freo. Tout sa se akoz de mwen menm. Ou konprann baz. M ap chèche l m pa ka jwenn li, rele l nan telefòn li pa pran apèl mwen menn. Yo poutèt yon bagay m te fè l. Yo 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 Mike menn. M pa konprann ou menm non raz. Genlè lajan sa w vin genyen an menn son madichon l vin pou ou apa. M sonje ti fanm sa menn. Ou te konn di m, man, ou pa p janm fè manzè anyen de mal, man. M raple m dènyèman, bon, mwa pase a, manzè on bag, Black G pran bag la nan men l, man. Relax, menm ou menm ki te achte on bag la, man. W ap toujou ka achte on lòt bag ankò, dayè madanm ou ap sipòte w, man. Relax, w ale pou al fè dyòl, kwak manzè di w non, w al pou al fè l. Apre sa, man, yon bann lòt bagay, man, bagay gradyasyon manzè, man, ou pa la ankò, man. Kounya ou fè l on lòt bagay ankò, man. Ah, monchè, ou fou, man. Pito w tiye tèt ou fini, man. Ou sot nan mond lan, man. Fed, ou pa t konn bagay la, ban m esplike w, man. Men kòman l pase. Sa ka gen 5, 6 jou, depi ke m lakay la, m ap prepare, m ap bwose cheve m pou m al nan biznis, m al fè regleman, man. Epi kiyès ki vin kote m, man? Se Anika. M te konn pale de demwazèl sa. M pa raple m non. Ok. Èske yon ti dam lè nou t ap vire dèyè, lè nou t ap fè pwomnad lan? Ok, ti dam nou te bay woulib lan. Sa bagay ki gen, sa bagay ki prèske gen nenpòt 5, 6 mwa. M te leve bò, chita ba l chita devan machin. Yeah, demwazèl sa menm. Li te toujou ap di l renmen m, men nou te pataje nimewo nou, n ap pale, li te trè apresye m. M al nan gradyasyon l, bay lekòl li, ok. Yo, tou dènyèman la, papa, pandan m lakay la, men, kiyès ki parèt sou mwen, se li menm. Tonbe woule tete m, lage m sou kabann, yo. Tout bagay fèt, fèt nasyon. Lè m di tout bagay fèt, de gason yo, w ap konprann menn. Epi kiyès ki vin sote sou mwen anndan, se Manou. Malèt nan men l, e jan m ap gade a, genlè se frè l la ki mete l deyò, baz. Bagay sa tèlman fè m mal, e le jou ke misye ta konnen m fè Manou bagay konsa, l ap vin aza, l ap vin tire m anndan an menn. Misye ka fè l, baz. Chèche Manou, m pa janm ka jwenn li menn. Sa k pase papa? M wè w tcheke m souvan wi kounya. Ou gen news pou mwen? Non Annie, e pa news. Pa gen news pou ou. M vin kote w la se pou m pale yon bagay avè w. Ou di w renmen ti patnè anpil, pa vre? Wi, m renmen l anpil. Ah ok, m byen kontan sa. Sa k fè w di sa? Men sa k vin pase. Depi avan lè w fin rakonte m bagay la, jan kòmsi jan w di m ou renmen misye, lè w di m aksyon sa vin rive a, paske m wè w alèz avè m, konprann, m vin konsidere w kòm ti sè m. Ou di m ou renmen misye, ou renmen misye anpil. Ay lanmou, se pa yon bagay ki piti. Sa m bezwen fè pou w la, kòm ou te kòmsi ou tèlman alèz avè m, m vle alèz avè w tou. M vle kòmsi misye fè misye vin pou ou sèl. Men sa m ap fè kounya la. Ou gen pou mennen m kot misye. Kòm ou fin esplike m ke pandan w ap byen pase avè l, yon demwazèl vin kenbe, demwazèl la pati. Ou konprann? Ou gen pou mennen m kot misye. Kounya la m ap chita pale a misye, m ap di misye ke w domine anpil, ke w renmen l anpil, pou misye kapab vin asepte avè w. Kòm demwazèl la gentan kenbe l, demwazèl la ka gen difikilte, li ka trè difisil pou l tounen avè l. Ou konprann? Kounya w ap tou jwenn plas ou nèt. M ap fè w gen nèg la nèt. Ou konprann? E se sa m vin pase sou jou la. M ap vin chèche la, al mennen m kot misye, m fè yon ti pale avè l. Ok, m konprann, men sa k te pi difisil la, m fè l deja. Poukisa w bezwen ede m kounya? Annie, rezon k fè m vle ede w, se paske w te vin kote m, kote m ou di w renmen misye anpil. E m konn misye pa renmen moun. Ou konprann? M vle met avè w pou gen nèg ou byen viv. Menm jan m ap byen viv nan relasyon m, m ta renmen w byen viv tou. W ap byen pase ak ti mennaj ou. Sitou w renmen nèg la. E pou rezon sa m vle w kòmsi al mennen m kote l. M ap pale avè w, m ap jere tout bagay. Kòmsi sa k te fin pase a la, pa anyen la. Èske nèg w ap vin pou ou la kounya? Ayè imedyatman misye wè w, imedyatman misye wè w gen kòmsi moun dèyè w, kòmsi ki ou pale de relasyon an, l ap plis santi ke l alèz kounya, l ap santi fanm sa renmen l tout bon. Ou wè sa m di w la? E poutèt sa m te al kot misye. So, ann ban m tou ale avè w la. Montre m kay misye, n al pale a misye. Ebyen ok, kòm depi maten m ap rele l m pa jwenn li, ann al lakay li ann al gade si l la, petèt m panse l ka gentan vini. Kòm e ou k vle, pa gen pwoblèm. Pase montre m. Yo man, ou wè pandan w di m sa la man, m gentan aprann yon ekip bagay man nan lavi. Yo, e youn nan rezon wè ki fè anpil moun pa ka fè byen. Paske yo toujou met nan tèt yo, yo pral desi yo demen. Sa vle di ou ka imajine w ke se pa tankou m ap kilpabilize w non, dayè patnè m ou ye menn, men sa m ap di w la fòk ke m di w li. Se tankou yon moun ki ale nan lari, li jwenn yon ti lyon atè, li pran ti lyon an, li pran swen l, li ba l manje, li fè l grandi. E finalman lè ti lyon an vin grandi, moun pou l wè pou l manje, se menm moun sa k te pran l nan lari ki t ap fè tout bagay pou li yo. Baz m p ap ba w manti menn. Se youn nan rezon ki fè ke anpil fi di gason pa bon menn. Anpil fi di gason engra big. Men baz, nan sans sa m ba yo rezon wi big. M p ap ba w manti, ou pa t dwe fè sa menm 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 menm. Ou pa t dwe ban m sa w ban mwen an menm baz. Antouka big, li pa janm twò ta pou byen fè. Men ka w la la menn, li vrèman konplike. Paske menn, yon moun ki fè tout bagay sa pou ou menn, se yon moun ou ta dwe gade tankou yon biblo menn. Se yon moun, ou wè menm mwen ki pa renmen flate moun menn, men se yon moun ou ta sipoze flate. Toujou la pou li, fè l santi ke l enpòtan menn, fè l wè lavi l bèl. Sitou, ou te di m ke l ap andire yon move moman, paske frè l pa vle w pou li menn. Yon bann bagay menn, moun yo ap minimize w nan anpil sans menn, paske ou pa t gen mwayen. Men si jounen jodi a menn, Bondye an premye, manzè, Bondye an premye, manzè leve w an dinyite menn. Ou pa ta dwe remèt li sa big. Mwen menm m pa avè w la menm baz. Sa w di an baz, m konprann sa w di an menn e m mete l an pratik tou papa. Gen de bagay ou fè nan lavi menn, de jenerasyon an jenerasyon l ap swiv ou. Pitit ou. Ou konprann freo? Se poutèt sa m toujou ap priye Bondye, m toujou di Bondye menn, se pa sa Manou te reve avè m. Manou te vle yon relasyon serye, maryaj, nou gen fwaye, tout bagay. Ou konprann freo? Men pou jounen jodi a se sa m remèt li menn. Se pa fòt mwen Fednerson. Tout sa m fè menn, pou demwazèl la pa konvenk mwen, yo l konvenk mwen, nou fè tout bagay menn. M fou m ap chèche Manou, rele l li pa pran apèl, e m pa konn kote l ye. E Manou pa ka tounen lakay li ankò. Paske frè l la mete l deyò, paske m pran malèt nan men l menn. Yo, Fednerson, prefere m pa wè kijan m te ka bliye bagay sa menn. Chak lè m ap esplike yon moun bagay sa dlo sot nan je m menn. Oh lavi. Yo menn, m panse w t ap pran m kòm yon egzanp pou ou wi menn. M raple m yon lè menn m ap pale avè w menn, m te di w ke menn, m p ap fè Rod plis mal, paske m pa t renmen manzè menn. Kwak m pa t menm gon moun nan vi m m te renmen ke sa men m te di kèt m pa renmen manzè ase pou m fè vi m avè l, m p ap fè l mal menn. Ou wè m repliye menn, malgre m di manzè nou kite menn, men sa te ban m pwoblèm. Paske s on moun tankou l te met tout li nan mwen, so li te kwè nan mwen, epi m vin fè l sa, sa ban m pwoblèm. Ou wè jan m t ap bay tèt mwen pwoblèm menn. Epi menn ou pran chemen kontrè menn pa rapò de mwen big. Yo menn, men antouka menn, m pa ka rejte w nèt menn. Sa deja pase menn, ou pa ka retounen nan pase menn pou korije erè a menn, men chak erè ou fè nan lavi, ou sipoze aprann de li menn, men ou pa aprann de erè w yo non big. M pa like sa menn, ou sipoze montre ke w aprann de mwen menn. Yo, ou pa aprann de erè w big. Antouka baz, priye Bondye menn, fè l ba w yon direksyon menn. Epi chache manzè menn, ban m al ede w chache l menn sa w panse? Fednerson, menm si m ta wè Manou menn, m ta chèche l m ta jwenn li, m pa wè ak ki figi m pral parèt devan Manou m ap di Manou sorry pou sa k pase a. Manou padone m plizyè fwa, m fè plizyè erè deja Fednerson. Kwak sa li toujou avè m menn, paske l renmen m. Lè yon fanm renmen w Fednerson menn, li prè pou l fè tout bagay pou ou. Men le jou ou pa t ni menn ou ta fè l dènye bagay la, li p ap padone w, menm wè l p ap vle wè w nan vi l ankò. Ebyen sa se mwen menm ki sa. Ou konprann? Manou pa vle wè m ankò baz. Priye Bondye menn pou pa pou tou sa pa rive w big. Enben ok menn, pandan nou nan wout la menn, ou pa janm konnen, ann tou rive gade menn, ann gad nan alantou yo menn, kote n ka wè l menn. Enben kòm ou di m sa baz, n ap oblije al fè yon chèche, men m pa met konfyans m ap jwenn Manou baz. M pa kwè nan sa. Ouff! Kot baryè a? Ya, men ni, se kay la sa. A di la kou misye sa? Egzakteman. E la misye abite? Oh, misye gen bèl kay wi. Bèl baryè. Bagay nòmal. Ann avanse nou gad si misye la. Mwen kat nan pòt la, misye genlè pa la. Oh, Love. Oh, ok, m bliye si m ta pral sòti wi. Enben ok, m ap vini kounye a, w mèt tann mwen, m pa lwen. Ok, ya, m ap vini. Kiyès sa? Sè m nan wi. Ou pa di si w te sòti? Ah non, m pa t di sa. M te gen pou m te sòti avè l, m bliye bagay konsa. M pral depoze w? Ah, m ap. pran moto paske lari a pa twò bon, m ap gentan rive a moto. Bon, m vrèman regrèt nou pa jwenn misye. Fò n tounen la vin pale a misye. M panse pwochèn fwa n ap tounen kote l paske pou kounya la l pa la, fò m ale. Fò n te jwenn misye, m ta byen renmen rekonèt misye menn. Pwochen w pale de nèg sa. E men m al depoze w non. Non, non, m prale, m prese paske tifi sa yon moman fache sou mwen, fò m gentan ale. Bon, m bare moto la, non, w ap jwenn moto. Yo, moto! Moto! Misye ap vini. Enben ok, donk m p ap rete non. Enben ok, pa gen pwoblèm non, m ap rele w pou nou ka vin pale a misye, tande. Dakò, pwochèn fwa. Ok. Ok. Bon! Men sa m t ap chèche a! A se kay misye. Gade bèl lakou l, gad bèl baryè l. Sa di kòb mwen k depanse la. Men ok, m konn sa m pral fè. M pral byen jere misye. Zanmi m, abòne pou swiv rès istwa sa a, ou pap regrèt.